Kòman nou ye tout moun? Sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Jodi a, jan nou ka wè, mwen deyò an, paske m renmen solèy, m renmen, tout moun ki konnen m konnen ke m renmen lanati anpil. Mwen, I love nature so much. So, solèy la, se gen vitamin D ladan ki vrèman bon pou nou. Anpil moun konn manke vitamin D, y ap ba w grenn, but li nan lanati lan, nature, solèy lan, pran vitamin D w, ok? Epi, si w ka menm, pandan w ap pran solèy la, retire sandal nan pye w, si w mete pye w atè a, ok? W a di m kisa w santi apre sa. Li vrèman bon pou ou, ok? So, mwen di nou, mwen vin di nou konsa ke mwen gen fèy yo ki available. Nou kounye a la nou gen yon yoni detox nou gen ki available sou Libou. Li vini nan 16 ounce jar. So, lè w achte l, ou ka pran yon kiyè mete nan yon dlo. Si w fin akouche oubyen si w se yon moun ki gen fibwòm oubyen whatever, si w gen yon enfeksyon, ou kapab òde l epi ou pran pou ka kòmanse fè remèd ou. Pa bliye mwen di nou konsa, lanati ba nou tout sa nou bezwen pou nou viv. Nature ba nou tout bagay nou bezwen. Anpil bagay n ap wè moun ap kreye kounye a, se paske nou pa bay lanati enpòtans, nou pa ankadre sa Bondye ba nou. Ok? Nou gen fèy gwayav ki available, nou gen fèy twonpèt, nou gen fèy kowosòl. Si w se yon moun ki gade chanèl mwen an, ou ka tande souvan kote m ap pale de byenfè ke fèy kowosòl gen ladan. Gwayav la bon, fèy zaboka bon, fèy mango bon. Yon pakèt bagay ki bon pou kò nou, men sitou pou medam mwen yo, ok? Pa bliye ale sou www.libou.com, ou kapab plase òdè w. Nou gen bagay pou manje, nou gen bagay pou netwaye anndan w, nou gen bagay pou fè prevansyon pou kansè, tou sa. So, fèy kowosòl la se yon kle li ye, timoun, gwo kle. Mwen menm, mwen, m konn bwè l nenpòt 5 a 10 fwa. Ok, pase yon bon jounen tout moun, pa bliye abòne, pataje.